Ou gen ide kòmanse yon home studio an 2026 la, men ou pa konn kijan pou chwazi premye entèfas ou. Sa nòmal. Lè w monte sou entènèt la, chaje ak mak ak modèl entèfas. Ou pa konn pou kiyès nan yo pou ale. Dèfwa tou, kòb ou konn pa menm sifi pou achte jan de entèfas sa yo. Ebyen jodi a, nou pral fini avèk dout sa. Paske jodi a, nou pral montre w 3 entèfas ke ou ka kòmanse ansanm avè l an 2026 la si w ap fenk kòmanse yon home studio. Ou pral di m ou pa gen mwayen. Men ou pa bezwen pè, paske nou fè chwa 3 entèfas. Menm si w pa gen gran posiblite, se si entèfas pa w la pami 3 entèfas sa yo ke m pral rekòmande nan videyo sa. Sa k plis enteresan nan videyo a, se ke nou chwazi 3 entèfas ki soti de 70 dola rive nan 600 dola ameriken. Sa vle di ou ka wè pami 3 entèfas sa yo, entèfas pa w la pami yo. Si w ta renmen dekouvri 3 entèfas sa yo ansanm avè m, just moute sou chanèl la kounya la, pou al gade full videyo a, konsa jodi a definitivman w ap soti nan dout sa w ye a. Epi pa bliye nou kite link tou le 3 entèfas sa yo nan deskripsyon videyo a. Sa vle di si w ta tou gen posiblite pou achte entèfas sa yo, w ap jwenn link yo nan deskripsyon videyo a pou al achte yo dirèkteman sou Amazon. Bon, twòp pale anpil, just moute sou chanèl la kounya, al gade full videyo a. Swag on the beat.